Bonjou, bonswa tout moun, se vrèman yon plèzi pou Bèl Imaj rantre lakay ou avèk ribrik Kay Atis yo. Kay Atis yo se yon ribrik Bèl Imaj pote pou ou, pou ede w konnen plis de vi atis nou yo, pastè nou yo, evanjelis nou yo, tout moun k ap fè yon travay ki vrèman remakab nan sektè evanjelik la. Jodi a, se yon privilèj pou nou kay youn nan pwomotè, youn nan gwo, gwo pwomotè k ap fè anpil aktivite nan sektè evanjelik la, ki ede atis, gwoup ak koral tou nan òganize gwo event. E moun sa, li pa lòt ke, m poko ap di non l, men m ap envite w ann al dekouvri ansanm avè m kiyès sa. Jan m te anonse l nan kòmansman ribrik la, se yon privilèj pou Kay Atis yo deplase vin lakay Mesye Abraham Alexandre di Pè Abraham. Pè Abraham, mèsi paske ou aksepte nou vin lakay ou. Mèsi pou konfò la. E m byen kontan. Kòman w ye? Bonjou, bonjou, Bèl Imaj. Se avèk yon reyèl plezi ke m akeyi nou lakay mwen. E m ap swiv nou lontan, m ap swiv travay n ap fè a. E felisitasyon paske la nou bay yon lòt imaj de sektè a. Nou rive avèk yon lòt bagay. Sa se sektè ap chache. Felisitasyon. Gen anpil moun ki pa konnen kiyès Pè Abraham ye egzakteman. Yo pa konnen èske se Abraham annik rete, li bay tèt li non Pè Abraham, Abraham annik rete, li ap fè event nan sektè a. Men kiyès egzakteman Pè Abraham ye? Ok, Abraham Alexandre se yon antreprenè. Se yon antreprenè, se vrèman yon antreprenè. Epi, se yon moun ki te konn bay sèvis deja nan sektè la, dans l'ombre. Dans l'ombre. E, epi, ki vin fè sifas pa rapò avèk de yon bagay ke m te mande yon zanmi, yon pwomotè, e fè pou nou. Epi, li te di m ke li pa t ka fè l paske li te gentan, pou ane a, tout bagay te gentan fin set up. Epi, nou kòmanse, nou di, bon, ok, n ap pran kouraj nou a de bra paske fò nou bay tout nou menm e èd nou a sektè la. Epi vwala, nou kòmanse avèk, alò se mesye Revelasyon yo ki ban m non an. Se Rossini, Jean, Izid, ou konn mesye sa yo. Epi apre yon premye meeting ke nou te fè avèk nèg yo, dezyèm meeting, epi lè m kòmanse ap mete men, epi Rossini li di monchè, ou menm se Pè Abraham m ap rele w, epi vwala, se mesye Revelasyon sa ki ban m non an, Pè Abraham nan rete. Ok. E Pè Abraham legliz, e li batize, li marye, li gen pitit, e nan ki legliz Pè Abraham mache? Ok. Mwen mache nan legliz Agape. Agape ki sou wout Frè, wi, se la, se la mwen ye. Epi dèfwa ou konnen ke kòm pwomotè, kòm yon moun k ap chache talan, kòm moun k ap gade kijan sektè ap evolye, chak dimanch nou yon kote, e dèfwa nou konn fè plis dimanch yo nan legliz pa nou, men dèfwa nou konn fè yon ti soti yon dimanch al gade kijan lòt talan lòt legliz yo ye pou di fason pou nou ka toujou gen yon ide de kijan sektè la ap evolye. Ok. Kijan jounen Pè Abraham kòmanse, m pa konnen èske l kòmanse a inè di maten ou katrè di maten, men kòman sa kòmanse? Jounen Pè Abraham kòman l kòmanse, kòman l fini? Jounen m kòmanse a 5è di maten. A 5è di maten m leve. E m kòmanse fè yon ti chofe. Paske. Donk ou renmen spò? Non. Definitivman m oblije renmen l. Paske e vant mwen yon ti jan monte. Paske nou pa fè spò, monte desann, nou chita kondwi al nan travay, al nan biwo, ale nan aktivite ke nou genyen. E pi se konsa, 5 è di maten nou leve, nou fè yon ti spò. E pi nou fini, 6 è nou demare, nou ale nan aktivite ke nou dwe regle. Se konsa nou kòmanse jounen an. Ok. Donk, jounen Pè Abraham kòmanse a 6 è di maten, 5 è di maten, spò, priyè, epi al regle tout aktivite l genyen, pwofesyonèl. E osi nou konnen Pè Abraham gen yon ajans. Wi, ajans Alexandre. Wi. Ajans Alexandre. Depi konbyen tan ajans lan genyen nan, depi li fonde? Ok, ajans Alexandre gen 3 zan. Nou gen 3 zan. Nou la, n ap bay sèvis. Nou bay sèvis nan plizyè domèn. Nou bay sèvis nan domèn touris. Nou bay sèvis nan domèn evènman. Nou bay plizyè sèvis, nou bay plizyè sèvis. Talè ou sot di m ou legliz Agape, e se si ke ou batize, e konbyen tan Pè Abraham gen depi li aksepte Jezi, li batize, jiska nos jours? Konbyen tan? Nou gen 8 an. 8 an. 8 an. Ok. 6 è di maten, se si ke, 5 è di maten, se si ke gon bagay w ap renmen manje. Si m ta di Pè Abraham renmen yon manje, ki manje l t ap ye? Alò, a lè sa m poko manje non. Ou poko manje, ok. Non, a lè sa m poko manje. Mwen gen pou m manje jis vè lè 8 è. Ok. 8 è, 8 è edmi, se lè sa m manje. Si gon manje ke m te renmen, ke m renmen, nòmalman m te renmen ti pat mwen anpil, ti spaghetti m, ti makawoni m, ti basap m te renmen anpil. Men pou lenstan, madanm mwen chanje alimantasyon mwen. Kounye a lè m leve se ti fwi m, ti bagay mwen, ou konprann? Se sa yo ban m manje. Ok. Se konsa. E 8 an de konvèsyon, 8 an depi w aksepte Jezi. Men egzakteman konbyen tan Pè Abraham gen nan sektè evanjelik la depi l ap bay sipò li, non sèlman planifye event, fè gwo event, konbyen tan Pè Abraham gen? Nou gen 3 zan. 3 zan. Èske 3 zan sa vle di pou ou, ou fè tout sa w ta vle fè, tout sa w ta renmen fè yo? Non, okontrè nou nan jis yon kòmansman, paske de jou an jou, nou wè ke sektè lan gen anpil, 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 anpil de difikilte, ke nou menm nou pa di ke nou pral konplètman, men n ap pote sipò pa nou. N ap pote sipò pa nou avèk lòt pwomotè yo ki deja ap fè de gwo bagay, de gwo bagay. Ban m kèk. Alò, planifye event nan sektè a, pa vle di ou pwomotè pou sa. Donk, se si ke ou se pwomotè, ou konn sa sa vle di pwomote yon aktivite, ou konn sa sa vle di fè pwogram. Konbyen an tou ki gen nan sektè a? Kòm pwomotè? Ya. Gen anpil, gen anpil, gen ki rete nan lonb, men gen anpil. E m pa vle antre nan non pou m pa fè pou kreye jalouzi, men yo anpil. Gen kèk. E pè a, ou gen 3 zan nan sektè evanjelik la, ou fwote avèk anpil atis, avèk gwoup. Pandan tout eksperyans ou gen avèk yo, e fonksyone avèk yo kòm moun ak moun, oubyen ou bay sèvis ou, ajans lan bay sèvis yo, ki moun oubyen atis oubyen gwoup ou resevwa oubyen ou konprann pi byen e ki bay plis pwoblèm tou? E m pa Non an, ou ka ba nou non an? M pa resevwa tout atis yo. M pa resevwa tout atis yo ke m ta renmen fè, ke m ta renmen fè, men gen plizyè ke nou chita, ke nou kotwaye ansanm, ke m bay èd mwen tou, ke m bay sipò m, men genyen ke m, alò, m gon ti panchan pou konpa evanjelik, m gon ti panchan, tout moun konnen sa, se menm jan lòt mesye yo, chak mesye yo idantifye yo gen mwen, m gon ti panchan, men, m pale avèk plizyè, tankou Mistè Diven ke m renmen anpil, nou konnen ke revelasyon mizik de Miami, ki jwe pou konpa, nou konnen, alò, nou konnen Revelasyon se afè pa nou. E se mwen ki reprezante Revelasyon isit, se mwen ki manadjè l isit. E, men nou gen plizyè moun ke nou chita, ke nou pa chita pale. Pa gen ki bay pwoblèm. Sa va depann de kijan ou wè atis la. Paske ou konnen atis, se yon moun dèfwa l panse e jan li ye, jan l reyaji, se pa menm jan avèk yon komen de mòtèl. Paske atis la li menm dèfwa, ou konn wè l chita, l ap bat bouch li, epi se pa vwa l ap pale, se yon bagay, se yon mizik, se yon bagay k ap pase nan bouch li, ke ta, sa di ke moun sa yo se de moun ki pa menm jan avèk nou. Men dèfwa, ou mete yo nan po yo pou travay avèk yo, e se konsa, men pa, pou mwen pa genyen ki vrèman ban m pwoblèm. Anpil moun ap pale de byen de Pè Abraham, donk yo di Pè Abraham se yon nèg depi l di wi l se wi, men antanke imen, gen kèk defo Pè Abraham ka genyen. Ki pi gwo defo ou genyen, Pè a? M se yon nèg ki djòlè. Anpil, paske m renmen. Non, ou djòlè wi, ou vin la ou di nou ou gentan kouvri, ou gentan dekouvri, gentan dekouvri ou di mesye men vyann nan la, men babekyou a la, sa n ap fè, èske n ap pran l anvan? Alò, Pè Abraham, alò nou menm nou gon jan ke nou resevwa moun. Nèg ki bò ou ye? M fèt isit, men m gen paran ki Jakmèl. Alò nou gon jan nou resevwa moun, men menm madanm mwen, w ap wè ke madanm mwen gentan prepare. Alò men menm m p ap ba nou manti, e menm jan avèk nèg mwen te fè manje, David mwen te fè manje, mwen m pa konn fè manje, men menm, alò babekyou se madanm mwen ki prepare l, se tout bagay ki prepare l, m pa fò. Apa de djòlè, ou se yon bon nèg, tout moun ka di sa, yo di m sa, men mwen m di sa tou, ou se yon bon nèg, men pi bon kalite Pè Abraham gen lakay li. Djòlè, se gentan se youn, youn pi bon, pi bon kalite. Ebyen, se jisteman, se kontrè de sa m sot di w lan, de defo m nan, se ke lè m ap fè yon bagay, m lage tèt mwen nèt. Ok. Kò e am. Sa di fò bagay la reyisi a 100%. M ap salye Manuela ki pa pòte li byen pandan semèn sa, donk jodi a, se mwen ki vin fè l. Gen kèk ti kesyon ke mwen menm m ap poze kòm jounalis ki ta sipoze gen limyè sou yo. Men nou pral rive sou yo talè. E pastan m, alò m son mizisyen. M son mizisyen, mwen tande anpil mizik. E dèfwa mwen aprann. Paske jiska prezan, gen bagay ke m ap aprann konnen nan vi an. Epi m ka konn kijan pou m pote sipò mwen nan sa m ap fè a. Paske kounye a tout bagay sou entènèt. E se pa nou pi konnen. Tasha Cobbs, anpil enkonvenyan. Tasha konnen l ap vini nan vandredi swa. Donk, jedi maten pa gen moun ki okouran ke Tasha ap vini. Konbyen kòb antou ki te depanse pou gwo evenman sa fèt nan mayo, nan vini atis la? Se pou moun yo ka wè kijan sektè a bèl si tout moun met tèt yo ansanm. Si m vin jwenn pè Abraham, m al jwenn yon lòt medya, m al jwenn yon lòt pwomotè pou n fè yon bagay ansanm, pou tout moun yo ka wè lè n met men ansanm pou n fè yon pwogram ke n ka fè l. Ok, men mwen gen chans, mwen gen chans e fè pati de youn nan pi gwo gwoup e k ap fè evenman, ki se Superior Seven Group, ke m salye, m salye PDG an ki se Johnny, e m salye Torel. M gen chans fè pati. Men m pa pwopriyetè. Chak moun gen domèn yo nan Super Seven Group. Chak moun gon kote, gon kote, e chak moun gen limit yo. Johnny gen bagay li regle, Torel gen bagay li regle, chak lòt zanmi ki nan Super Seven Group gon bagay ke yo regle, gon bagay ke gen kesyon ke yo ka reponn. Paske mwen menm, sa m gen pou m regle an, nan domèn pa m nan, se li m fè. E si w poze m kesyon sou li, se li m ap ka reponn ou a 100%. Men m pwomèt ou sa, Johnny ap vin sou plato. Kou l antre, m ap fè l vin sou plato. Antouka, pa gen pwoblèm, men sof ke gon ti bri ki te vin nan zòrèy mwen ke se anviwon 100 000 dola ameriken. Ki rèv ou pou sektè a nan 10 a 15 an, kòman w ta renmen wè sektè evanjelik la? E premye bagay, pa menm nan 10 a 15 an, premye bagay ke n ap goumen pou nou fè la, n ap gad pou nou goumen pou nou fè sektè evanjelik lan fè yon sèl. Pou lè nou di sektè, pou tout moun fè yon sèl. Pou gen yon vrèman yon inite. Yon inite. Yon inite. Sou, m ap salye Gédéon. Gédéon ki dèyè, ki pak. Podium Acteur Chrétien. Tout rèv li se sa. Tout rèv li se sa. E m vrèman aplodi e sa. Paske men menm tou se inite. Paske tout evènman nou wè k ap fè yo, se pa Super Seven Group ki rete ki fè yo epi ki fè di pwen. Se Bachelè, se Bèl Imaj Plus, se Koze Kretyen, se Gédéon, se Sem, se Carl Foster, se nou tout. Se Patrick Moussignac, se tout zanmi yo, Alelouya FM, se tout moun yo, tout les bras forts ki met ansanm, ki fè evènman yo, fè gwo evènman. Shalom, Pastè André Muscadin, tout moun sa yo ki fè evènman yo, ki bay sektè a yon gwo push. Se dèyè sa nou ye. Se inite an, lè n ap fè yon bagay, nou di, bon, sektè evanjelik lan, li gen advantis, li gen pwotestan, li gen plizyè lòt kote. Lè n ap fè yon bagay, nou di tout moun ka la, tout moun ka ansanm, se dèyè sa nou ye. Ok. Tout moun ka ansanm, tout moun ka ini. Èske n ap leve yon bon maten, nou jwenn Pè Abraham kòm pastè ki gen legliz? E tout bagay, tout bagay, mwen m la m ap viv nan la volonté de Dieu, e m lage tèt mwen o sèvis Senyè la, ki fè ke tout bagay ka, tout se, si se nan sa ke li vle ke m ale. Pou lenstan, pou lenstan, m ap swiv mach eskalye ki e Bondye an, mach pa mach. Pou lenstan, li mete m nan yon plas kòm pwomotè, kòm manadjè, kòm moun k ap fè, k ap degaje m pou m fè evènman yo e pi byen, pi bon pou li. M ap tann. M ap tann jiskaske m upgrade, jiskaske m rive kote l vle. Ok. M ap salye tout moun k ap gade ribrik la la, tout moun k ap swiv nou sou Facebook, Instagram, Twitter e YouTube. Donk, e si w poko abòne avèk paj, tout paj Facebook e Instagram, YouTube yo, n ap di w like nou e gade tout sa nou genyen kòm aktivite. E sitou ka atis yo, chak semèn n ap pote yon atis diferan. Lè n di atis, nou pa di moun k ap chante, nou di pastè, nou di evanjelis yo, nou di ekriven yo, nou di powèt yo, nou di moun ki fè pent nan sektè evanjelik la, e pwomotè yo tou, e animatè yo n ap rive sou. Revelasyon de Miami, Ou gon kontra avèk yo, ou di mwens e nèg yo Jersey P. Abraham, pou responsab nou Ayiti, jiskaske w pa kapab ankò, ou di mwens èske w siyen yon kontra pou 5 a 10 an? M gon kontra, m gon kontra siye avèk Revelasyon. Alò mwen menm e Revelasyon se te deja kè m. Paske Revelasyon se yon gwoup ke m te vrèman renmen e m renmen jan mesye yo jwe konpa. Paske y ap jwe konpa, se konpa y ap jwe. Paske nou gen yon pwoblèm nan milye evanjelik lan. Alò, se pa menm nan milye evanjelik lan. Ayiti, nou pa janm vrèman aplodi, nou pa janm vrèman renmen sa nou fè. Se konpa ki kilti nou, men nou pa renmen l. W ap wè ke nou pa anpil nan moun k ap push, k ap bay push avèk konpa. Paske konpa se kilti nou. Konpa se li ki pou nou. Konpa se li ki san, se li kilti mwen. E Revelasyon se yon gwoup ke m te deja ap swiv. Tout mesye e relasyon yo e semèn sa ki te nan ki tap jwe e nan New Orleans donk map salye nou mesye yo donk mesye kenbe la bon travay pè a nou pral fini men gen 2 kesyon m anvi poze w premyè kesyon map poze w èske pè Abraham mesye Alexandre Abraham gen yon vizyon politik? E vizyon politik pou lenstan non e sa pa vle di ke nou pa pale avèk politisyen yo. E paske nan politisyen yo gen anpil ki zanmi pa nou, e gen anpil ki ba nou sipò pa nou, pa yo tou nan evènman. Anvan n ale pè a, kisa w ta renmen ki konkretize nan vi w anvan w mouri? E m ta, alò, mwen menm, m ta renmen menm ak madanm mwen, n ap travay, n ap travay sou plizyè bagay la kounye a. E madanm mwen se yon moun ki ap panse anpil edikasyon, kijan pou l ede jèn yo, kijan pou l konn kijan pou l fè. N ap travay sou yon bagay la, alò, nou gen plan ki a kou tèm kounye a, jis pou rive a lon tèm. N ap travay pou nou gen yon estidyo, pou nou gen yon sal repetisyon pou sektè lan, pou nou bouke pran wont kote moun yo. Pou nou gen kote pa nou, pou nou gen yon label, pou nou, Atis Alexandre, pou nou gen yon pwodui fini. Vrèman, pè a, anvan nou ale, e ou ka salye tout moun ki sipòte ajans la, ki sipòte ou menm, e pou rive nan sa w ye jodi a. Donk, ti moman sa e pou ou, anvan n ale. M salye manman m, manman m ki se yon gwo fòs pou mwen. M ap salye madanm mwen, e madanm mwen ki renmen m anpil, ki toujou la, ki se yon sous, paske lè w tande Pè Abraham nan, se li menm ki mèt di jeu. Ou konprann? K ap jere bagay yo. Epi m ap salye Patrick Moussignac, Patrick Moussignac ki se yon moun ki ba nou anpil èd, ki ba nou anpil soutyen. E m ap salye Gestor, Gestor ki toujou nan tout bagay yo, ki toujou abiye m, ki toujou mete m an penpan. Ou konprann? Esther Boucard. Esther Boucard. E m ap salye Se pa m Junk. Ou pa t konn sa? Se pa m Junk, se ladan anba lavil lan, se ladan menm. Donk machin mwen pa janm kanpe paske mesye sa yo, Samuel, m ap salye Sherley Boucard ki se madanm Samuel. Se sè Esther. Sè Esther. Jisteman. Moun sa yo kenbe sektè lan dyanm, yo kenbe mwen menm dyanm. M ap salye Super Seven Group, tout zanmi Super Seven Group nou yo. E m ap salye Johnny, m ap salye Revelasyon. Moun sa yo ki toujou kore m. E m ap salye ODPN Group Construction. ODPN Group Construction, e Odlen ki se yon zanmi. Mèsi avèk tout kameramann nou yo, mèsi a Jimmy, reyalizatè, mèsi a Roody, mèsi a Emmanuela ki pa la. Mèsi avèk Levèk ki vin ba nou gwo pouch jodi an. Donk se sa ki inite a. Levèk nan Konekte m, li vin bay met bèl imaj plis yon travay ki òpè jodi a pou ka atis yo. Mèsi a ou menm ki te rete ap gade nou pandan yon bon ti tan. Randevou semèn pwochèn. Se ap sur ke se avèk Emmanuela Dorestal. Bon!